Les garçons ne sont pas des saints. Tande byen wi peyi an. Si w anmègde l, je l ap gade. Premier regard de Dieu, deuxième regard du diable. Ou di yon bèl bagay la vre wi. Lè medam yo vin legliz ak rad sa, ki rad la gwosè sa. Aujourd'hui aussi, c'est. Rad la gwosè sa wi. Epi, men lè w foure, menm si moun nan ou saj 500. Rad la gwosè foumi wi egwi. Menm si moun nan ta gen 500 liv, 700 liv, l ap foure l sou li. Lage m di w. Epi sa rad sa w vin legliz la. Tout fòm ou parèt. Tout fòm, tout fòm kò parèt. Tout tras kilòt ou parèt. Ou vin anmède gason. Les garçons ne sont pas des saints. La bon premye rega l salye w. Epi dyab antre nan kè l pou rann w la, l ap fè w gade ankò. Sa w di m la a? Oh! Epi lè l kounye a, legliz la avèk mwen la maten an mwen m fin preche wi. Epi lè l ba w dezyèm rega kounye a, nan dezyèm rega a, fatra rantre nan tèt li. Twazyèm nan, la li tcheke w. Li felisite w. M wè w gen bèl fòm. Ou gen yon ti fòm koka. Epi katriyèm nan, ou gentan nan otèl. Randevou. Se ou k tante l. Se ou k anmède l. Paske pa bliye ke lamòd enpòtan. Gon bann teyolojyen liberal deyò a ki konprann ke se sèlman kè bezwen Bondye bezwen. Non, lamòd enpòtan. Si mòd pa enpòtan, way m pa vin la ak yon bout chòt? Way m pa vin la ak yon sapat vin preche? Non, way. Way m pa vin la avèk yon chemizèt? Lamòd enpòtan. Paske kòm se tanp Bondye, sa ke legliz la, alò ke moun yo prefere fè salte, nou tolere tenten, e legliz la, se pou moun ki vle sove yo, jodi a, konn ki kote pou mache, konn nan ki legliz pou ale. Gen legliz ki pa legliz ou. Se, gen legliz se ajanda, gen legliz se legliz gwo jipon, se legliz gran ran, se legliz, legliz limena. E pa legliz moun ki vle sove mache. Alelouya. Gen legliz moun ki vle sove mache. W ap santi w wont. Y ap imilye w. Amèn. Depi w rantre, y ap imilye w. Y ap mande w, kote w konnen w ye la? Avèk tèt mare w la. Kote w konnen w ye la? W ap vin di alelouya la. Gen legliz depi w rantre w sou Bondye, w ap santi plas ou pa la. Sispann chache ran. Sispann mache kote Bondye pa la. Lè w gen Bondye, w ap wè kote Bondye pa ye. Mache kote Bondye la. Mache kote k fè nanm ou danse. Mache kote k fè w sansib a la pawòl. Nou jodi a nou bezwen yon legliz ki gen konsekrasyon. Yon legliz k ap fè revèy. Jodi a revèy yo pa bon. Yon legliz, nou bezwen yon legliz k ap fè revèy, k ap priye pou la sanktifikasyon, k ap priye pou le baptême du Saint-Esprit. Nou pa bezwen jodi a, nou mete l deyò, paske lè l la, l anpeche n vòlò, l anpeche n plase, lè l la, l anpeche n fè tripotaj, lè Lespri Bondye la, li anpeche vakabon gen lòt fanm sou madanm yo, e sa fè nou pa vle l, nou pa vle l, e lè nou wè yon moun gen Bondye anndan l, tout tan bay revelasyon, nou demake l, nou pè l, paske lavi l nan men nou, li ka, Bondye ka li lavi nou, montre eta nou. Bon, kite m klè la, Ti John, mete m klè nan sa m pral di la. Li di repanti. Pratike sa w te konn pratike yo. Epi li di, gade, men menas la. Si w pa repanti, ou di a m pale avè w, ou ka tande m, ou tande m. Ou pa vle tande, ou pa tande. Paske w granmoun. Seyè a di w repanti. C'est un ordre. Ok. Seyè a pase w lòd, repanti vle di chanje, Efèz. Efèz, m di w chanje. Men Efèz, pandan m di w chanje a, men si w pa chanje, men konsekans k ap genyen. M ap desann nan mitan w. Amèn. M ap desann nan mitan w. M ap rache chandelye a. M ap retire prezans mwen nan mitan w. Alelouya. M ap rejte w. M ap retranche w de wayòm mwen. E legliz, tout asanble k pa repanti, Seyè a gen pou jete w, rejte w, vomi w, krache w atè, retire prezans li nan mitan nou. Legliz, mwen pa konn sa. Legliz, m pa konn sa. Gen de legliz ou ale, konsekrasyon se nan mitan kèk moun nan asanble a li. Men chè a pa gen. Chè a se yon chè blofè. Praise team blofè. Pastè blofè. Dirijan blofè. Adoratè blofè. Mizisyen blofè. Se sèl nan asanble a ou ka jwenn kèk ti alelouya. Ou ka jwenn kèk ti moun sensè. Gen defwa legliz la, asanble a pi sanktifye ke chè a. Paske chè a ta dwe pi wo ke asanble a. Se chè a ki pou ta voye bagay la anba pou transfòme. Men malerezman, gen legliz se pa sa. Pastè mantè, pastè manipilatè, pastè chat, pastè k plase. Gen pastè ki gen yon fanm nan chak gwoup legliz la. Gen pastè se dega l ap fè nan jenès la. Gen pastè k ap fè dega nan yon gadòl. Gen pastè ki ba madanm ni rival. Gen pastè madanm ni plen fanm k ap twaze l anndan legliz la. Pastè vakabon, dyak vakabon, dyakonès vakabon. Maten Senyè mande w pou repanti. Ou menm gen foli plas, foli pastè. E pa foli pastè pou genyen, se foli kretyen pou genyen. Amèn. Foli pastè ka fè w al nan lanfè, men lè w gen foli kretyen ou pral nan syèl. Plas pa sove, pozisyon pa sove, otorite pa sove, men chache gen Bondye pou ka sove. Si w pa repanti, Efèz, m ap rejte w, m ap retranche w nan wayòm nan, m ap fini avè w. A Efèz, te m fini, mezanmi, te m fini, te m fini. Dimanch fò m tounen, fò m al pran legliz de Smil pou m ka antre nan Pègam. Te m fini ak Efèz maten, m fini, m fini, m fini. Efèz, Efèz, poutan, gon bagay ou gen lakay ou m renmen. M renmen l anpil wi Efèz. M renmen l anpil. Ou rayi les œuvres des Nicolaïtes. Bagay ke m rayi. Ah, legliz, legliz. Ou wè, Bondye fè elòj pou moun ki rayi sa l rayi. Ki renmen sa l renmen. Moun Bondye pa danse kola avè l, li pa ka kòkòday mwen. Moun ki sou tripotaj pa ka kòkòday mwen. Chak moun chache ran w nan Bondye. Chache ekip ou nan Bondye. Gon ekip ou ye, se yon ekip betizè, se yon ekip liberal, se yon ekip materyalis, se yon ekip ki kwè kò gen dwa fè sa l vle, men ki pa kwè nan sanktifikasyon di kò, de lam e de lespri.